Nan non Èt Siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa lòt nasyonalite, n ap toujou rete Ayisyen. Soufle lanbi a pou yo. Lyon yo reveye. Kòk la ap chante, li jou pou nou sispann fè joujou. Nou mete peyi yon kote la, l ap pran 10 an pou retire peyi a san kanpe wi. Mwen menm sa m wè a la, l ap pran 10 an san kanpe pou retire peyi a nan sa l ye. Desalin gason kanson, kanpe nan krèk a Pyero vibre li fò. Tout lach lage pye m ap kenbe avè m nèg ki brav. Si n bezwen tout bon, Ayiti avanse. An nou met men, pa gen chita danse. Fòk nou respekte tout moun k ap kreye. A w ap tankou kanè nan moyo. Chanje ou te vle kadav ou repoze bò kote zo zansèt ou yo, lè w te fin wete gouvènman diktatè sa. Èske w ap desann nan tonbo san ou pa vanje yo? Non. Paske zo pa yo t ap pouse zo pa w yo deyò. Non, Desalin te di, endijèn anpi Ayiti, fòk nou viv lib oswa nou mouri, libète oswa lanmò. Mo sa yo dwe rasanble nou, epi fòk yo sèvi siyal pou nou kanpe goumen, epi pou nou mete tèt ansanm. Bravo pou tout antreprenè k ap bay moun degaje. Gad lavi a, just gad lavi a nan je w wè. Fon ti imajinasyon pou wè. Antouka, si gen anpil moun ki ka fè l, poukisa w pa ka fè l tou menm? Kisa yo genyen? Kisa yo genyen anplis ke ou menm ou pa genyen? Ou an sante, ou pa pè pou aprann. M ap tann ou. Yo ka aprann, ou ka aprann. E sa k pi bon an, so we learn, unlearn and relearn. Nou pa gen pwoblèm pou nou ajiste may nou, pou nou rekanalize sèvo a, pou nou sa n bezwen. Hey, chwazi nou bon li ye, frè m. Lakay Expert, chemen antreprenè, solisyon gwo pwoblèm. Ba yo sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expert. Ke pèfeksyon. Yes, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Lojik. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Jodi a, nou pral pale de, anvan n kontinye de sa n pral pale jodi a, pa bliye Lakay Expo toujou ap bay opòtinite kote at least ou ka aprann de twa grenn mo anglè, pandan se tan n ap tradui, sa n pral tradui yo, and also like, w ap tou gen opòtinite kote ou ka fè 50 dola chak mwa. Pou fè 50 dola chak mwa, sa vle di ke chak videyo, tankou videyo nou fè, nou mete kòd ladan yo. So, si w se premye moun ki jwenn kat kòd sa yo, nou bay nan videyo sa yo. So, si w se premye moun ki jwenn kat kòd sa yo, w ap gen opòtinite pou lè w jwenn kat kòd la, se depi se ou premye moun ki mete kat kòd la nan comment la, se ou premye moun ki jwenn kat kòd sa, ou mete l nan comment la, sa vle di k ap ba w on vwa. Sa vle di pou on mwa, ou oblije gen 5, ou oblije gen 5 vwa pou on mwa, oubyen ou jwenn 5 kòd pou on mwa ki pou kalifye pou fè 50 dola. E l tou ba w opòtinite tou kote w ka aprann de twa grenn mo anglè. Kote w ka aprann de twa mo anglè paske gen seri de biznis, paske sa n ap, prèske sa n ap, enfòmasyon n ap ba w yo se ki pi fò se an anglè yo ye. Pandan se tan yo an anglè, sa di nou tradui yo pou nou ba w fason yo ye. Se bagay, sa di, si w bezwen aprann, tankou yon egzanp, ou ka aprann li kote w ap, sa moun yo rele degoche tèt ou. Men tankou si moun ap chache pou l aprann proper English, oubyen proper anglè a, sa vle di ke ou oblije, tankou w ap pale, n ap pale de gramè, punctuation, n ap pale ba punctuation, si w bezwen aprann sa yo, most likely, sa vle di ke fò w li tou, so ou ka aprann li liv, sa vle di gen yon seri de liv nou ka bay, nou ka recommend ou, gen yon seri de liv pou li, kon liv, pa egzanp, n ap pale bay business, oubyen bay ki ka improve, ki ka ajiste mindset ou. So, w aprann li, w ap li liv sa yo, plis ankò w ap tande mo sa yo k ap di a, paske gen seri de mo m ap di, sa vle di, ki pa vrèman, ou pa vrèman ka tradui yo an kreyòl pou w ta vrèman jwenn bon sans li an kreyòl. Li pa vrèman, li pa fasil pou w jwenn bon sans li an kreyòl, but nou just still tradui li pou ou, nou ba w, at least ou ka wè nan lang mo a tradui a, ou ka wè li, apre sa, ou ka aprann de twa grenn mo anglè. Also, ou gen opòtinite kote ou ka fè 50 dola chak mwa tou. Ok? So, se sa n gen. Premye jou, sa n gen jodi a, se ke nou gen, nou pral pale de, talè, nou pral pale de kòman pou fè yon ti biznis apre ou fin travay oubyen tou nan wikenn. Egzanp la, gen se de moun ki gen, ki gen yon seri de, yo travay egzanp 5 jou pa semèn, tankou lè yo vini, si yo travay 8 èdtan, oubyen yo travay 10 èdtan, oubyen yo travay 12 èdtan, so lè yo vin lakay yo, le pli souvan, yo pa vle fè anyen, sètadi, se yon fè nòmal, I mean, daprè yo menm, se yon fè nòmal li ye, sètadi, si w vle relax, ou ka relax ou. Men gen moun, se ke, pandan se tan, gen ti tan, men, l ap chache yon biznis pou l ta aprann fè, oubyen l ap chache yon bagay kote l ka aprann tèt li. Egzanp la di ke si travay l ap fè a, l pa renmen l, li konnen, like, yon jou nan ti travay l ap fè, tankou nan ti biznis la, l kòmanse, tankou, like, nan apre travay oubyen tou nan wikenn yo, li kòmanse at least, wè, m konnen yon jou, like, kèlkeswa gwo biznis w ap gade yo, se ti biznis yo te kòmanse avan, avan yo vin yon gwo biznis. So, se de sa nou pral pale jodi a la. Ok, so, sa nou pral pale yo, nou pral tradui yo anndan. Yourself daydreaming about starting your own business during your lunch break? So, kesyon sa misye poze la, èske ou pa konn chita, w ap panse, nan egzanp, pandan se tan ou nan lunch, lè yo, si yo ba w 30 minit, yo ba w inèdtan lunch, oubyen tou sa moun yo rele repa. So, gen moun ki konn ap panse, dakò, lè l gade si jan de travay l ap fè yo. So, l ap gade jan de travay l ap fè yo, li toujou ap panse, poze tèt li kesyon, oubyen tou, maybe, travay l ap fè yo, li pa fè ase kòb ladan yo. So, le pli souvan, l ap poze tèt li kesyon, èske si l ta start yon ti biznis, oubyen tou l ta kòmanse yon ti biznis, kòman l te ka ye? Se kesyon sa, premye kesyon sa misye poze. Maybe you've got a brilliant idea that's been simmering on the back burner for years. So, kesyon misye poze, misye di ke, ou gen dwa gen yon bèl ide, ki ou gen yon ide ou di, a, well, si m ta kòmanse sa, m panse li ka bon, li pa ka bon, li ka bon, li ka bon, paske so ide a la nan tèt ou pou yon bon ti tan, men ou pa janm ko kòmanse avèk ide a. Well, you're not alone. Today, we're diving into a topic that's close to many of our hearts. So, sa misye kesyon, misye di, sa ki di a, wa ou senpleman ki gen, paske gen anpil moun, gen 95% moun, ann di 80 a 87% moun gen menm ide a tou. Men, sa k kòmanse a, se li k ap gen. Paske si ou gen dwa gen ide, paske valè bèl ide ki gen, kòm kiyès ki te di sa, gen yon patnè ki te di sa, m pa konn si se, kòman misye rele ankò a, kòman misye rele ankò a, on motivated speaker, on nwa, misye, kòman misye rele ankò a, kòman misye rele ankò a, non, misye ap pase nan bouch mwen. Well, misye, well, te gen yon patnè ki te di yon quote ki di sa, well, si w bezwen jwenn pi bèl ide ki gen nan mond, pi bèl ide ki gen ki pa flourish oubyen ki pa sèvi, se pase nan yon simityè. Paske nan simityè, kèlkeswa bèl ide w bezwen an, al nan simityè, w ap jwenn yon moun ki antere avèk bèl ide sa, ki pa t janm fè anyen avèk ide sa l te gen an. Li gen nan bèl ide a, men lèske w pa fè anyen avèk li, ide sa vin pa regle anyen. Misye rele Les Brown. From employee. So Les Brown nan se yon patnè ki rele yon motivation speaker misye, yon Ameriken nwa ki tankou misye fè motive, se misye ki te di mo sa. But m pa konn si se li menm ki te vin avèk li non. Bon, se misye menm, se misye m te tande, te premye moun m te tande ki di mo sa. Si yon nèg bezwen ap pale bèl ide, se pase nan simityè, w ap jwenn kote, w ap jwenn plen bèl ide nan simityè. Gen anpil moun ki antere avèk bèl ide sa yo. To entrepreneur, building a business after hours. Ya, sa di ke yon moun ki antreprenè, ou ta renmen kòmanse yon biznis apre travay ou. This journey isn't easy, but it's incredibly rewarding. So, kesyon misye fè konnen, sa di ke ide a se pa yon ide k ap fasil, men rezilta, si w kòmanse rezilta w ap jwenn ladann nan, li vrèman affluent. So, let's explore how you can start your entrepreneurial journey while still keeping your day job. So, kesyon misye poze la, se li pral montre nou kòman ou ka kòmanse yon ti biznis, pandan ou toujou kenbe travay ou genyen an. Let's kick things off with the most crucial aspect. So, premye bagay li di, premye bagay l ap kòmanse, se premye aspè ki genyen anvan ou kòmanse yon ti biznis. The mindset shift from employee to entrepreneur. So, premye sa ki genyen se premye shift oubyen tou premye egzèsis ki sipoze fèt, kote w ap soti de yon moun k ap travay ak moun oubyen w ap travay nan yon antrepriz, avèk yon moun ki pral travay pou pwòp biznis pa l. So, se la tranzaksyon an pral ye. Paske gen anpil moun ki pa vle kòmanse yon biznis, oubyen pa vle kòmanse yon ti biznis, paske gen yon seri de bagay li pè, gen yon seri de responsablite li pè. Paske gen moun, I mean, pou byen honest with, pou m vrèman di w reyalite a. Paske lè w kòmanse yon ti biznis, oubyen ou kòmanse, yeah, ou kòmanse yon ti biznis, paske gen yon seri de moun, pwoblèm yo genyen, se ke fò yo toujou jwenn yon moun k ap di yo kisa pou yo fè. K ap di yo, well, fè sa, fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Si se mantalite sa w genyen, ou pa ka kòmanse yon biznis. Paske biznis, lè w ap kòmanse yon biznis, se ou pou kont ou k la, Paske se ou ki pou motive, ki pou motive tèt ou pou kòmanse biznis la. Se ou ki pou motive tèt, se ou ki pou rete fokis, se ou ki pou mete disiplin, se ou ki pou mete pèsistan. Sa di sa yo fò w ka mete, fò w mete yo sa yo an plas. Pou mete yo an plas, sa di gon bagay ki rele self starter. Sa di gen yon moun ki ka kòmanse pou kont li, ki pa bezwen se moun ki ap oblije pouse l, se moun ki ap di l, ki ap fòse l pou fè yon bagay. Sa m ap di w la, se nan sans sa l ap pale la, de fixed mindset. As an employee, you're used to following a set routine and receiving a steady paycheck. Yeah, so, se pwoblèm ki gen la, se lè w se, w ap travay pou yon konpayi. Paske ou konnen lè ou vini ou fè, si se 8 èdtan w ap bay, ou vini ou fè 8 èdtan nan, apre ou fin fè 8 èd, ou clock, ou just vini ou clock in, ou clock in 8 è oubyen 9 è, ou clock in, ou clock lè antre, ou klake soti, apre sa ou pa konn anyen sa k ap pase ankò. Si se yon moun konsa w ye, si se konsa w panse, ou ka toujou fè l. Ou ka toujou, like, ou kòmanse travay pou yon konpayi, sa vle di ou vini ou vini ou just clock in, apre sa ou clock out, apre sa ou lakay ou, apre sa ti rès tan w genyen an, pou ou ka kòmanse yon biznis avè l. Men kòman konnen ke gon seri de atitid fò w ka chanje yo. But as an entrepreneur, you're the captain of your ship. You Sa vle di, tankou ou menm ki se ou ki mèt biznis la, se ou kaptenn nan. Se ou kaptenn biznis la, se tout responsablite a se nan men w li ye, paske ou p ap gen moun k ap vin ede w ladan, ou p ap gen moun, pou lè w fèk kòmanse a. Ou p ap jwenn, gen yon seri de èd ou p ap jwenn yo lè w fèk kòmanse. Ou gen dwa gen moun ki gen dwa ba w ide, sa moun yo rele, gen yon bagay ki rele mentorship. E ou gen dwa ap li, ou gen dwa ap li liv, konsa tou ou gen dwa ap tande, like, audiobook, ou gen dwa ap tande, like, interview, ok, ou gen dwa ap tande bagay sa yo. Men menm lè moun sa yo ap ba w ide, men vrèman sa k sipoze fèt la, travay ki sipoze fèt la, tout nèt se nan men w yo ye. E pa gen moun k ap di w, e pa gen moun k ap vin di w, well, ou oblije fè sa, ou oblije fè sa, ou oblije fè sa. Unless ou ta pran yon moun ki rele yon mentor. But menm lè ou ta pran yon mentor, w ap peye l, li gen dwa di w men sa pou w fè, men li p ap janm, e pa li k ap vin fè travay yo pou ou, se ou ki sipoze fè tout travay yo. You need to be ready to make decisions, take risks, and be accountable for the outcomes. Yeah, sa vle di ke, sa misye fè konnen, lè w fèk kòmanse biznis la, paske fò w pran risk, se ou pou ba tèt ou prensip. Sa moun yo rele accountability. It's about shifting from a fixed schedule to flexible hours. So, sa vle di, so, w ap soti, so, m ap di w, lè w ap kòmanse travay, la egzanp, paske ou gen travay, ou gen travay, yon full time travay, apre sa, lè w kòmanse ti biznis la, paske ou oblije, yon bagay ki rele flexible, ou oblije flex ladan li. Flexible la, ou oblije, paske gen de jou ki rive, pa egzanp, like, si w travay 5 jou, gen de jou ki rive, ou gen dwa gen lòt bagay w ap fè, ou gen dwa pa ka bay ti biznis la ti tan ou te konn ba li a. Egzanp, ou te konn vini, so lè w sot travay, ou te ka bay biznis la 2 èdtan pou jounen an, oubyen ou ka ba l 3 èdtan. Paske gen de jou ki rive, ou gen dwa pa ka ba li 1 èdtan, ou gen dwa se 30 minit ou ka ba l, ba l 30 minit, se 15 minit ou ka ba l, ba l 15 minit. Paske se sa k rele, a di ou oblije fè yon jan, a di pou toujou ap bay biznis la sèvis. From a narrow focus to a broad perspective. Remember, entrepreneurs see opportunities where others see obstacles. So, sa se kesyon ki poze, li di, well, anpil antreprenè, sa se ke lè yo wè opòtinite, lè kote anpil moun wè se danje, oubyen tou yo wè se, yo wè sa moun yo rele obstacles, yo wè objè, oubyen tou yo wè pwoblèm. But lè yo wè pwoblèm nan, on moun ki se on antreprenè oubyen tou li se on business minded, li wè opòtinite. Kesyon l ap poze tèt li, kòman n ka ede moun sa yo? Tankou moun sa yo ki gen pwoblèm sa, oubyen tou ki gen challenge y ap trakase a, kòman n ka ede moun sa yo, potansyèl l ap ede moun sa yo, li tou ap ede tèt li tou. Ou wè sa m ap di w la? Se pa pou menm jan, m pa pale menm jan avèk tankou nèg k ap fè, moun, tankou moun k ap fè misyonè yo, oubyen tou moun k ap fè sa moun yo rele charite yo, quote unquote sa, quote unquote sa moun yo rele charite yo, oubyen quote unquote sa moun yo rele what, NGO, whatever jan yo rele yo a, quote unquote moun sa yo, non. Sa vle di, l ap pale yo like, konsa nan sans kote l ka rezoud pwoblèm nan, egzanp, on moun ki gen, ann pran egzanp like, kilè nou t ap gade on kote ki pran dife, sa vle di, on antreprenè gen dwa panse tèt li, di, ok, tout bagay sa yo ki pran dife a, kisa n ka, egzanp, ann pran Ayiti pou egzanp, byen, ki byen fasil. Kote like, ok, tout jounen nèg ap tire tout jounen. Gen kèk antreprenè k ap panse ki di, ok, po bal sa yo ki tonbe atè a, kisa l ka fè avèk yo? Sa se yon ide ki rive nan tèt li, ok. Si nou gen tout po bal sa yo ki atè a, oubyen tou nou gen tout fatra sa ki nan lari a, oubyen nou gen tout pwopaganda sa k ap fèt nan lari a, kòman n ka pran sa yo pou n netwaye lari a, men menm lè nou netwaye lari a, nou ka pran pwodui, nou ka pran sa yo rele, sa, kèlkeswa sa yo ye a, nou ka pran yo, nou te netwaye lari a, but nou ka pran materyèl sa yo, nou refè yon lòt bagay avèk yo. Sa se lè antreprenè ap itilize mind li, lè l ap itilize sèvo li, li ka vin avèk bagay sa yo. Now, before you dive headfirst into your new venture, let's talk about some important legal considerations. So, jan m di ka, anvan nou kòmanse avèk kòman pou kòmanse yon biznis, kòman yon seri de bagay fò kòmanse, but yon seri de pwapè legal, oubyen papye legal ki sipoze an aplikasyon, selon kote w ap viv la. Paske gen kote w ap viv, ou ta kòmanse, si w ap kòmanse a depan sa l ye a, egzanp, si w ap kòmanse yon pwodui, oubyen w ap kòmanse yon sèvis, oubyen si w ap kòmanse yon pwodui oubyen yon sèvis, gen seri de sa w ap fè a, se k ap mande papye legal, ki dwa mande lisans pou fè l, gen ki ap mande, like, pou ale nan county kote w rete a, pou al de, like, pou gen sètifika pou fè l, depan de kisa w ap fè a. Ok? First and foremost, check your current employment contract. Does it have a non-compete clause? Are there So, sa m sa pale a, yon bagay ki rele non-compete clause. So, tankou egzanp, si w ap travay nan yon konpayi, le pi souvan, lè w ap gade la, se yon bagay ki rele non-compete clause la, se yon egzanp, si w ap travay nan yon konpayi, sa vle di ke ou pa ka pran enfòmasyon kote w ap travay la, pou pran menm enfòmasyon, w al kòmanse yon biznis avèk enfòmasyon sa. Ou sa m di w la, sa vle di ke sa vin kreye yon, li vin kreye yon pwosès legal. Paske si enfòmasyon sa, unless si enfòmasyon sa w ap pran nan travay kote w ye a, w al kòmanse yon lòt biznis avè l, unless si se yon lòt biznis ki gen, ki pa, yo gen dwa nan menm liy nan, but yo p ap fè menm sèvis la. Ou sa m di w la, ou vin pa parèt an konpetisyon pou li. Si w ap vin, si w se la w ap pran enfòmasyon nan kote w ap travay la, premye fwa w al pran li, apre sa pou w al kreye yon menm biznis la, se pou vin ba l konpayi ou t ap travay pou li a yon konpetisyon, sa vin rele, se poutèt sa gen konpayi k ap sue w pou sa. Paske, sa yo rele, like, kòman yo di bagay sa ankò a, non-compete agreement, se nan sans sa l ye. Men, si n ap pale, tankou w ap kòmanse yon ti biznis la, le pi souvan, gen dwa sèvis oubyen yon pwodui w ap kreye. But sa y ap pale a non-compete clause is, sa yo diferan de, I mean, ou pa janm konnen. There any restrictions on starting a side business? It's crucial to understand these details to avoid any legal troubles down the road. Yeah, sa m di prezan la, gen, tankou gen konpayi si w ap travay avèk li, ki toujou, y ap toujou bezwen pou ou la, kenpòt lè yo bezwen pou ou toujou la. Sa, konpayi sa, ann pran egzanp, tankou yon moun, si yon moun k ap fè, k ap travay 24 sou 24. L ap travay 24, li nan, kòman yo di sa, kòman yo rele bagay sa ankò a? Ki nan calling. Calling nan, sa vle di ke konpayi a gen dwa ouvè 24 sou 24. Sa vle di kenpòt lè konpayi, depi kenpòt lè yon kliyan rele w, sa vle di ou oblije la pou al bay kliyan sèvis. Tankou, nan pran egzanp byen fasil, sa vle di gen moun k ap travay nan bagay medikal. Epi souvan, si moun ap travay nan bagay medikal, gen de lè yo gen dwa mete moun nan on call. So, lè yo mete w nan call la, sa vle di ke kenenpòt lè yon kliyan rele, ou oblije pran telefòn nan pou al bay kliyan sèvis. Sa vle di ke si w yon ti biznis w ap fè, le pli souvan, at least, gen yon seri de manevre ki pou fèt, ou ka fè li run, ou ka fè li sou kote, si l posib. If you're unsure, consider consulting with a lawyer who specializes in employment law. They can help you navigate these waters safely. All right, now that we've covered the legal stuff, let's talk about one of the biggest challenges, time management. Ok, so, sa vle di, misye, nou t ap pale de bagay legal yo, so, sa nou t ap pale nan sans la, compete contract, nou t ap pale de contract, but misye gen yon seri de bagay ki pa di. But selon de business, m panse like, nan channel la, nou gen yon seri de pwodui oubyen sèvis ke nou pral dekode. Kote lè, sa nou pral dekode yo, lè, si yo bezwen lisans, n ap di w, men ki lisans yo mande, selon kote w ap viv la. Si selon kote w ap viv la, mande, l ap mande, men ki, èske w ap bezwen lisans, èske w ap bezwen sètifika, èske w ap bezwen, kon bagay ki rele, sa vle di lè w ale nan county kote w rete a ki ba w tax ID, èske w ap bezwen tax ID pou fè sa k sipoze fèt la? Èske w ap bezwen require, èske w ap bezwen gen yon LLC pou fè sa ou sipoze fè a? Sa, se nan tèm legal yo. Dezyèmman, sa m sa pale de time management. Time management la, se sa moun yo rele kòman ou ka manaje tan w. Egzanp, sa di ke, si w vini sot, egzanp, si w travay 8 èdtan oubyen 10 èdtan oubyen 12 èdtan. Èske lè w vin sot travay, ou vin lakay ou. So, lè w vin lakay ou, ou chache yon ti bagay pou w manje, si w vle manje. Ok? Si w pa vle manje tou, èske lè w vini, èske ou pral just chita devan televizyon, gade sa k ap fèt yo, oubyen tou èske ou pral, so se nan sans la y ap pale time management la, se tankou, paske gen seri de biznis ou kòmanse, gen seri de tan l ap mande, paske fò vrèman fè yon jan pou w ka vrèman sikile tan w, selon tou, si w kòmanse yon biznis, tankou n ap pale nan channel la, nou pale de dating, ok, nou pale tankou yon nèg, tankou yon nèg ki pa gen, tankou jèn antreprenè k ap vini yo ki poko gen madanm, k ap chache mennaj oubyen tou k ap chache madanm oubyen tou k ap chache moun nan pou pran ti men sòl. Paske fò moun nan ka vrèman konn kijan pou l manage time li. Se sa k fè, paske se poutèt sa nan lè n ap pale de dating, nou toujou di tout nèg yo, nèg yo oblije, si e gason yo oblije dirèk, di moun nan egzakteman dirèk, dirèk. Shout out to Gracia Delva ki te, ki gen yon mizik ki rele Cheri l Dirèk. Shout out to Gracia Delva pou dirèk, dirèk la. Ok? So, se nan sans sa, paske fò vrèman ka manage tan w, paske gen yon seri de bagay pou ka akonpli yo. Se pa sa, se tan pèdi l ap ye. You're juggling a full-time job and building a business. That's no small feat. One of Yeah, sa misye di ka, paske pou w ap, paske pou w ap travay, so w ap travay 40 èdtan, oubyen tou 40 oubyen 40, 44 èdtan, oubyen 50 èdtan, si w travay overtime. Paske ou gen travay pou travay overtime, apre sa pou take care tèt ou. Apre sa, si ou se yon jèn antreprenè ki poko, ki pa gen madanm ou pa gen timoun, I mean, ou pa gen mennaj, oubyen tou ou still deyò, w ap chache moun ou menm, paske pou ede w ap chache yon mennaj, ou ap chache yon madanm, oubyen tou w ap chache, like, kote moun nan pou fè yon ti men sòl pase. Paske fò w vrèman, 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 vrèman ka manage tan w, se pa sa, l ap vrèman difisil. Si w vle fè l, l ap fèt. Se vle pou vle fè l, si w pa vle fè l tou, ey, w ap toujou ka kreye eskiz la menm. Effective strategy is time blocking. This means dedicating specific chunks of time to your business activities. Yeah, sa di ke misye ap di ke misye fè konnen, si w vrèman vle kòmanse biznis la, ou oblije chwazi yon tan pou bay biznis la. Si se inèdtan w ap ka ba li, ba li inèdtan. Ba li inèdtan, fokis. Sa di tout bagay nèt, fèmen tout bagay nèt. Si se inèdtan w ap bay biznis la, bay biznis la inèdtan. Si se dezèdtan w ap ba li, ba l dezèdtan. Si se twazèdtan w ap ba li, ba l twazèdtan. Twazèdtan w ap ba li a, fèmen tout bagay nèt, fèmen tout distraksyon nèt. Ba l tan w ap ba li a. Ou konprann? Si se inèdtan w ka bay, just bay inèdtan. Fè, just ret fokis, fèmen tout distraksyon, ba l inèdtan. Oubyen si se dezèdtan w ba li, just fèmen tout distraksyon, ba l dezèdtan. Se konsa pou fè li, se pa konsa w fè li. I mean, ou gen dwa pa wè benefis la. Maybe you wake up an hour earlier each day for business planning. Sa, kesyon misye fè konnen, paske gen moun, dakò, sa yo fè, paske e konsa m te konn fè l tou. Tankou gen de lè, tankou si m pral travay, tankou m gen dwa leve inèdtan anvan m pral pran travay la. M gen dwa leve inèdtan, si m ap gentan fè yon ti, tankou gen se bagay m te gen dwa kòmanse depi yè swa. Si m kòmanse l depi yè swa, m pa t gentan fin fè li. Donk m oblije leve maten bonè. Se yon inèdtan, inèdtan oubyen dezèdtan anvan pou m al travay. So m oblije leve pase pou m fini sa m te kòmanse a pou m fini l. Ou wè sa m ap di w la? Se sa k fè, paske si se inèdtan w ap ba li, ou just la, si w leve bonè anvan w al travay, ou ba li inèdtan, ou ba inèdtan, non, ou pa oblije ba li inèdtan. Si w te kòmanse yon bagay anvan w t al dòmi, ou kòmanse yon bagay, pandansetan w ap dòmi an, gen yon ide k frape nan tèt ou, pandansetan w kouche sou kabann nan, paske se sa k fè la, depi se antreprenè w ye, oblije, ou toujou oblije gen yon kaye, oubyen yon fèy papye, oubyen kèlkeswa yon kote kote ou ka pran nòt. Paske pandansetan ou kouche sou kabann nan, ou pa ka dòmi, oubyen tou, pandansetan ou pral, yon ti kabech ap pran w, yon ide ki gen dwa frape nan sèvo w. Nèg ki te di les paroles s'en vont, l'écriture reste la, I don't know, m pa konn kiyès li ye, shout out to you. Ki te di les paroles s'en vont, l'écriture reste. Se sa k fè ou oblije gen yon papye sou ki tou pre bò tèt kabann ou an, paske gen yon seri de ide ki dwa pase nan tèt ou, fòk ou ekri l demen maten lè w leve, ou ka, si l posib, si l nesesè. Ou ka leve granmaten, yon awa anvan w al travay, ou just gonna fè teste ide a, men mete l nan tès apre sa w al travay. Lè w vin sot travay, pandansetan w al travay la, pandansetan w ap travay la tou, ide a ou still ap travay ide a pou wè. Ou di, si m eseye l nan sa, si l ap bon. Èske m eseye l nan sa, si l ap bon? Èske m eseye l nan sa, si l ap bon? Èske m eseye l nan sa, si l ap bon? Paske fò w toujou ap fè ide a travay. Or perhaps you set aside your weekends for product development. Yeah, sa vle di, ide a la, se ou pran pou weekend nan, pou fè, pou devlope pwodui la. Bon, si menm lè w pran weekend nan pou devlope pwodui a, toujou, paske se weekend li ye, toujou gen yon inèdtan oubyen yon dezèdtan. Ou, si, tankou egzanp, ann pran, Tankou samdi, dimanch ou pa travay. Ou pa travay samdi, dimanch. Samdi, dimanch ou ka di, bon, samdi m ap bay, oubyen samdi m ap bay biznis la yon 4 èdtan, oubyen dimanch m ap ba l yon 4 èdtan. Tankou samdi a, se pou jou pou al relax ou, pou al relax ou, pou soti, pou al fè ti enjoy ou. Ou ka pran samdi a pou al enjoy ou. Bon, dimanch lè w vini, si w di, jou dimanch la w ap ba l yon 4 èdtan, oubyen tou samdi a ou ka ba l 4 èdtan samdi, dimanch ou ba l yon 4 èdtan, sa vle di ou ba l yon 8 èdtan. Sa vle di ou still gon ti tan pou relax ou pou enjoy. The key is to be consistent and realistic with your time allocation. Remember, it's not just about working harder, but working smarter. Yeah, sa vle di misye di ke wè, se pa travay di, se pa travay di, se travay vrèman smart. Nan sans ke like, yo, paske lè w mete, lè w pran chwazi ou bay yon biznis 4 awa oubyen 5 awa pou jounen an, èske 5 awa ou 4 awa ou bay la, èske, paske sa m toujou di tou, men si w ap kòmanse yon biznis, toujou kòmanse yon, menm lè se yon ti biznis li ye, menm lè se yon biznis, se yon ti bagay ou fè apre travay, oubyen tou ou fè l apre travay, oubyen tou ou fè li anvan w al travay, make sure biznis w ap, ti biznis w ap fè a, make sure li gen opòtinite kote li ka, yon lè k ap rive, l ap ba w plis kòb ke travay ou t ap fè, ke kòb ou t ap fè nan travay ou gen full time la. Fò biznis w ap fè a, fò l gen opòtinite sa. Fò l gen opòtinite kote ou ka fè egzanp, ann pran, bon, m pa oblije ka pran egzanp. Paske, bèl egzanp ke anpil moun toujou di a, yo ta renmen fè 10 000 dola pa mwa. Gen tou ki ta renmen fè 84 369 dola chak mwa tou. Ki egal avèk yon milyon konbyen dola. But shout out to the yo, shout out to you though. Yeah, man. Yes, shout out to you, bro. Shout out to you, bro. Yeah, man. You know what I'm saying? Shout out to you, bro. You know what I'm saying? But anyway, so I digress. Ann tounen kote n te ye a, paske m vle pèdi fil. Non, se nan sans sa. Paske kèlkeswa ti biznis w ap kòmanse a, make sure li gen opòtinite kote, si biznis la, si li dekole, li ka ba w ase kòb pou kite travay ou t ap fè a. Ok? So make sure kèlkeswa biznis w ap kòmanse a, se pou l ka ba w opòtinite sa. Kote yo menm lè w ap travay, sa menm lè, egzanp, yon lè ta vin rive, so w ap fè plis kòb nan ti biznis ou a, ke w ap fè kòb ke nan travay ou a, kounye a ou ka ba travay la vag, pou ale nan ti biznis kote w, biznis k ap frape a, kounye a pou ka elaji biznis la, pou ka fè l pi gwo, pou ka fè plis kòb, e pou l ka ba w plis opòtinite, pou l ka ba w plis pouvwa tou, pou l ka ba w plis, pou l ka plis ba w plis tan. Use tools like Trello or Asana to keep track of your tasks and deadlines. So, sa misye ap fè la, misye ap montre la, tankou gen sa moun yo rele CPM, was like content management, so content management resource, or CRM, or CRM, content, CRM. M pa raple m egzakteman what's the term for it. Se CRM. CRM nan, se sa anpil moun itilize, le pli souvan, gwo konpayi yo itilize pou yo gen tout bagay on track. But le pli souvan, ou pa menm bezwen tout bagay sa, paske sa yo, le pli souvan, ou oblije peye pou yo. Oubyen tou gen moun ki itilize calendar pou yo keep track of process sa y ap fè a, oubyen tou gen moun ki ekri se ti, nan papye yo ekri yo, yo gen yon ti, sa moun yon ti rele note, yon ti notebook, yo gen, yo ekri tout enfòmasyon yo bezwen yo mete ladan yo, so sa moun yo rele to-do list la, li ekri ladan, chak lè l fini, li pase trè sou li, oubyen li pase li fè yon check mark tou pre a. Prioritize your to-do list ruthlessly. Focus on high-impact activities that move your business forward. Yeah, sa se ke misye di, li oblije, lè w ap kòmanse, menm lè w kòmanse yon biznis, li toujou pi bon se pou sa ki priyorite yo. Sa, lè m pale priyorite, egzanp la, kòman ou fè kòmanse gen seri de bagay, gen seri de bagay ou just pa, ou poko gen ase kòb pou bay yon moun rezoud yo pou ou. But le pli souvan, se kèlkeswa sa w ap fè a, kèlkeswa sa w ap fè nan biznis la, premye sa ki enpòtan, kisa w ka fè, kisa w ap fè a jodi a la, sa w ap travay sou li a, èske l ap kreye plis, èske l ap ba w avantaj, èske l ap, sa moun yo rele, nan sans marketing. Ok, èske sa w ap fè a, èske nan 2, 3 mwa, èske l ap ba w opòtinite pou l ba w, pou plis kliyan vin konnen biznis ou a, pou plis, pou gen plis kliyan? Èske sa w ap fè a, èske l nan link sa l pral ye? Èske sa w ap fè a, si se pa egzanp, tankou gen moun la k ap pale, wè, l ap tcheke logo li pou l wè ki bèl, ki koulè l ka bay logo a. Bagay sa yo pa fè kòb. I mean, logo a, yeah, it's alright, but sa yo pa tèlman enpòtan, tankou nèg ap pale de koulè, bagay, ti bagay sa yo, ti bagay. So, sa k pi enpòtan nan biznis se lead, sa moun yo rele kliyan, kòman kliyan ka konnen de biznis ou a, kòman ou ka mete bit, kòman ou ka fè moun konnen Ki jan de sèvis w ap bay, ki jan de pwodui ou kreye. So, se sa pou kreye kliyan. Se sa ki plis enpòtan nan biznis la. Se pa, kèlkeswa biznis la, depi l p ap fè kòb, pi devan, w ap ba l vag, paske pa gen kòb ladan l. Now, let's talk about something that's often overlooked but incredibly important: building a support network. Yeah, sa, yeah, misye ap pale de fò build on support network. Support network, sa, se ke, I mean, lè w fèk kòmanse, kòmanse de, yeah, when, selon sa w kòmanse a. Ok? Paske gen de bagay ou kòmanse, paske gen yon bagay sa moun yo rele, kòman yo rele bagay sa ankò, e pa e-commerce non, yo rele yo Chamber of Commerce. Sa moun rele chambre de commerce yo. I mean, yeah, bon, selon kote w ap viv Ayiti, moun yo pran yo pou yon big deal. Chambre de commerce yon big deal. But anyway, si w ap viv nan state, nan kèlkeswa state, nan United States la, toujou, chak, le pli souvan gen city ki gen pwòp pa yo. But gen county tou, gen ki fè l pa county. Ok? Gen ki fè l pa city, gen ki fè l pa county. Le pli souvan ou ka jwenn, oubyen tou, tcheke sou entènèt la, gon bagay la, on website ki rele, what's it called that again? Eventbrite. Selon kote w ap viv la. Baze Eventbrite tout kote. Gon bagay ki rele Eventbrite. Oubyen tou tcheke sou entènèt la, tcheke pou wè si gen sa moun yo rele local event. Ok? Tcheke pou wè si gen local event nan domèn ou ye a, nan niche ou ye a. Tcheke si w wè gen event nan niche ou kote ou ye a. Apre sa, ou ka ale, gen kote ou ka ale gratis, gen tou, ou oblije peye pou li pou al ladan. Sa m di w la. So, se la ou ka, sa ou ka rele, sa moun yo rele networking. Ok? But, depan de kisa w ap aprann, kisa w ap fè a. Entrepreneurship can be a lonely journey. Yeah, sa vle di, yeah, li vrèman, li vrèman, li vrèman lan. Paske lè ou fèk, ap fèk kòmanse yon biznis, garanti w, paske si, egzanp, si fanmi w, lè m ap pale fanmi w, like manman w, papa w, frè w, sè w, oubyen tou, si w gen madanm, ou si w gen madanm, unless si yo te gentan nan domèn biznis la, yo konnen sa k biznis la, yo konnen, paske gen seri yo ka ba w èd. But le pli souvan, gen anpil, 97% moun, oubyen 95% moun, tankou bagay sa yo rele biznis la, yo pa vle tande l menm. Paske yo pa vle, paske lè se biznis w ap fè, bagay ki rele panse a, monchè, fò w ka panse, paske la, li vrèman, li vrèman, li vrèman, li vin a strès, li vin a paske fò w ap panse, gen yon seri de bagay w ap panse, but gen moun yo, tan pou yo panse, piti, yo, se sa k fè gen seri de moun, so yo oblije, yo dòmi ak tout televizyon ouvè, oubyen tou, fò yo toujou gen yon bri y ap tande nan zòrèy yo, ki pou fè yo, ki pou distraksyon, pou fè yo distraksyon pou yo pa panse. Paske si se pa yon moun ki renmen panse, ou pa menm bezwen antre nan biznis paske yo, pe tan w ap pèdi menm. Especially when you're starting out. That's why it's crucial to surround yourself with like-minded individuals. E se sa k fè, sa misye poze, se sa k fè yo di, li pi bon pou konekte avèk, tankou moun ki ou vle, ki, moun nan gen dwa pa nan menm biznis avè w. Se sa k fè m ap di w, tankou lè w ap ale nan local events oubyen tou ale nan sa moun yo rele Chamber of Commerce yo. Moun yo gen dwa pa nan menm biznis. But nou nan menm liy. Nou nan pase menm pwoblèm nan. Paske gen seri de moun ki gen dwa, tankou nèg ki te gen nan, oubyen moun ki te gen nan lavi, oubyen gason ki te gen nan pase de, ki te gen nan voye anvan w, gen seri de pwoblèm ou ka ap andire, ou just gen dwa poze yo kesyon an, petèt yo ka ba w yon ide. Yo ka di, well, lè yo te nan pozisyon an, men sa yo te fè, men sa yo te fè, men sa yo te fè. Sa pa vle di ke ou oblije pran enfòmasyon yo ba ou a, men ou ka itilize kòm yon ban, oubyen ou ka itilize kòm yon foundation, yon fondasyon, si l aplike de sa w vle, sa w ap fè a. Look for local entrepreneur meetups in your area. Join online communities and forums related to your industry. Yeah, sa m pale la, egzanp, ou ka ale nan forum, ou ka ale nan, maybe, madanm se Facebook, Facebook gen gwoup kote, bon, le pli souvan, anpil moun nan Facebook, yo di, quote unquote, yo di ka, well, yo nan biznis, bon, anpil la, yo plis sou landjèz, man, yo plis sou ap pale shit ki pa menm enpòtan. Ou sa m ap di w la. I mean, menm lè, tankou gen seri de gwoup, tankou yo fè gwoup yo, admin nan, li menm lè l sou la, li toujou ap fè yon jan, l ap fè yon jan, li toujou ap epanye yon seri de bagay. Men sa pa vle di ke, paske gen yon seri nèg ki spammers, it's like, I mean, hey, fè sa w kapab, man. Paske gen gwoup WhatsApp tou, tankou gen se, paske gen yon lè te gen yon patnè ki te mete m nan yon gwoup WhatsApp. Paske mwen, nèg yo, gwoup episode la ta sipoze de business, but pa gen business k ap pale, pa gen kòb k ap fèt, pa gen anyen k ap fèt, pa gen, just nèg k ap pale, it's like, tan pèdi, man, just like, yo, but, hey, fò w konn sa w vle. These connections can provide invaluable advice, emotional support, and even potential business opportunities. Ok, sa misye fè konnen, se ke gen yon seri de koneksyon ou ka fè, ki ka ba w emotional support, ki ka sipòte w emosyonèlman. Pa vrèman, m pa kwè, like, pa gen pyès network ki k ap sipòte w emosyonèlman. Pa gen. Pa gen, pa gen. Si se sa w ap chache, pa gen. Unless, si se, egzanp sa moun yo, m konn ap pale, m konn ap gade, si se fi ou ye, m konn ap tande sa gen moun k ap fè, like, women empowerment. Si w bezwen moun k ap cuddling you, maybe ou ka, si se fi ou ye, maybe ou ka jwenn moun sa. Men si se gason ou ye, bro, pa gen sa moun ap pale emotional support la. Sa moun ap pale cuddling nan pa gen. No, pa gen. Se touse kanson, met granmoun nan granmoun, met pou touse kanson, ou wè, met kanson, just boukle kanson, pitit gason, e met granmoun nan granmoun. Pa gen, sa moun ap pale emotional support la pa gen. Pou gason pa gen. Pou fi, kòm tande m di yo fè women empowerment, m pa ka di w anyen de li, paske m pa janm al ladan, m pa konn anyen de yo sa, de bagay sa. Men pou gason, pa gen. Just, it's balls to the walls, man. Pa gen. Se konsa l ye. Konprann? But, antouka, but I mean, ou ka toujou jwenn nèg ou chita pale, nou bay de, but le plus souvent, lè gason, lè nou stress, bagay sa yo, oubyen tou nou gen dwa kwaze, al nan, kote gen moun ki rele yo baz. Tankou m panse lè nou nèg al nan baz, nèg al nan baz kote pa gen anyen k ap, pa gen kòb k ap diskite, pa gen anyen ou ka aprann nan baz, se sa k rele baz. Men ou gen dwa rive nan yon gwoup kote la, yo, se de grenn byè n ap bwè, nou bwè de grenn byè, nou pale kèk kaka, nou apre sa, yo, nou vire bounda n ale. At least, gon seri de stress, nou rekile. Se la, se menm si w ap pale emotional support, petèt ou ka jwenn li nan sans sa. Depann selon de moun ou ye. But si w ap bezwen moun ki pou cuddling you, ki pou ap di w konsa, ok, ki pou ap di w la, oh yeah, I mean, the thing, yeah, we gonna say, yeah, everything gonna be alright. Yeah, man, sa va pa, man. Just keep at it. Wi, kontinye frape, man. Paske that's life. Men si w ap bezwen moun ki pou ap babying you, se pou ap di, oh, bagay, tou, kòman w ye, tout bagay, pou frè, bagay sa yo, si w bezwen moun pou ap plenyen, bagay sa yo, nou pa gen tan, non, pa gen tan pou tout bagay sa yo. Paske it's business. All right, let's keep going. Consider finding a mentor, someone who's been where you are and Yeah, so, y ap pale de mentor, tankou, but pou gon mentor, sa moun yo rele yon coach, gen moun ki rele coach, gen moun ki rele mentor. I mean, mentor, sa vle di ke ou pa oblije jwenn yon moun dirèkteman ki pou di w, ki pou ap dikte w ki sa pou fè. But le plus souvent, si w ap pran yon mentor, maybe li nan menm sèvis avè w, oubyen nan menm business avèk ou. So, wi, li ka ba w yon seri de enfòmasyon, but travay la yo, menm travay la yo pou fè li. But mentor, yon mentor, oubyen yon mentor, li pa oblije yon moun dirèk, dirèk ki pou ap di w sa pou w ap fè. Non. Paske ou konn ap li yon liv. Egzanp, gen seri de liv w ap li, ki li ka sèvi w tankou yon mentor. Gen seri de, like, gen seri de, kòman di sa, gen seri de audiobooks w ap tande, ou ka itilize yo kòm yon mentor. Ou ka itilize YouTube as a mentor. Ou ka itilize TikTok as a mentor. Ou ka itilize Facebook as a mentor. Depan kisa w ap chache. Paske si w rete nan menm liy ke sa w vle fè a, sa vle di ke w ap tande liv oubyen w ap li liv ki nan domèn kote w ye a, w ap tande audiobook ki nan domèn kote w ye a, kèlkeswa sa w ap tande a oubyen kèlkeswa sa w ap gade a, so li nan menm liy avèk sa w anvi pran nan. So ou ka itilize sa kòm yon mentor. But gon lòt bagay ki rele mastermind too. Sa e lòt nivo, men m pa kwè m ka eksplike mastermind la. 'Cause mastermind la, yo, li se yon ti sa. You know what? Ou konprann, ou sa. M pa ka eksplike l. Ou konprann pou li. Can guide you through the challenges. Remember, even the most successful entrepreneurs had mentors at some point in their journey. Yo, sa fè konnen, menm moun ou wè ki pi success nan lavi a, le plus souvent li gen yon mentor. Le plus souvent li gen yon mentor, de oubyen twa, depan ki sa l vle fè a. Paske gen yon seri de bagay ou vle aprann, sa se yon moun ki gen nan fè l deja ki ka eksplike w li, oubyen ki ka fè w li. Paske le plus souvent, gen yon seri de moun k al lekòl, k al pèdi tan lekòl. Amen. Lè m ap pale pèdi tan, gen anpil moun konn ki nan kanmèn la ki va di sa. Oh, lojik, ou pa ka pale moun al pèdi, moun al lekòl, ou pa ka pale moun al pèdi tan. Se pa de sa m ap pale. M ap pale like niche specific. Ok? Tankou si w al lekòl, yon moun ki al lekòl, ou al aprann, ou al lekòl, egzanp, si yon moun ou al lekòl, lè w al lekòl, ou al aprann kisa? Kisa ou al aprann? Ha? Egzanp, yon moun ka al lekòl, la, se ke moun al fè, li fè 4 an la, li fè 4 an la al lekòl, lè l sot lekòl, sa l aprann a, yon moun ki pa menm al nan, ki pa t menm al lekòl, oubyen pa t menm al lekòl, ki pa t menm fè, ki pa t al nan kolèj, ki fè high school, oubyen tou ki pa t menm al lekòl, k ap fè, l ap fè menm travay avèk sa w ap fè a. Men ou gen dwa di, wè, m gen yon konesans ki anplis. Dakò, ou gen yon konesans ki anplis. But kisa konesans ou anplis la, ki rezilta ou jwenn avèk li? Ki rezilta ou jwenn avèk li? But le pi souvan gen anpil ladan yo k al lekòl pou 4 an, paske ou gen student debt, bagay sa yo. But, e pa de sa n ap pale. But n ap pale de sans mentorship, ok? Mentor la, mentor ka tout bagay. Sa di, ou dwa, on tonton, gen dwa, ou dwa, on moun nan fanmi w, daprè ou menm ou wè ki ou renmen nan stil l ap vire a oubyen tou jan l ap viv la, ou gen dwa di, wè, moun nan gen dwa on mentor li, moun nan pa menm konnen si se mentor li ye. Bon, se yon bagay la di, menm lè yon moun nan se mentor li ye, gen yon bagay pou konprann. Moun nan pa 100%, moun nan pa ka 100%, si ou gen yon moun w ap swiv li, sa di ou renmen fason l, si tout bagay li fè 100%, ou dakò avè l 100%, sa di ou pa vrèman, ou pa vrèman, moun sa pa ka mentor w. Li pa, non, pa, moun nan pa, ou pa ka dakò ak tout 100% tout sa moun nan di. Sa pa yon bagay ki janm ka fèt. Non, ou pa ka dakò ak tout sa moun nan di, non. Paske ou gen pwòp ide pa w, ou gen pwòp ideyoloji pa w, ou gen pwòp pwogram pa w. Paske ou oblije pran sa ou wè k ap benefisye pwogram ou an, se li ou pran, apre sa rès ki pa bon, ou pa menm bezwen gade yo, ou pa menm bezwen tande yo. Ou ka tande yo, men depi l pa aplike sou nan liy kote ou prale, li pa aplike nan pwogram kote ou prale a, ou pa menm pèdi tan w. So, lè m pale pèdi tan la, di, but pou rive nan nivo kote, lè yon moun ap pale, lè yon moun di yon bagay, pou di, ah, sa misye di a, sa bon, sa pa bon, sa bon, sa pa bon, sa bon, sa bon, sa pa bon, sa bon, sa pa bon, sa bon, sa pa bon. Pou gen ide pou rive nan nivo sa, fò w konn kisa w vle, fò w gen pwòp pwogram pa w, pou w konnen kisa w vle. Sa vle di, se la ou ka gade, tankou lè yon moun ap pale, ou ka tande like, èske misye ap pale tenten oubyen tou èske la, sa misye ap di a se reyalite. Tankou mwen menm k ap pale avèk ou a la, tout sa m di yo nèt, ou pa ka kenbe, ou pa ka pran tout nèt pou pran yo tankou like, yo, se, like, maybe, gen moun ki di, se pran li tankou labib, whatever sa li a. Ou konprann? Non. Paske gen bagay m ap di, ki dwa nan liy avèk kote w prale a. Bon, gen bagay m ap di ki dwa pa nan liy kote w prale a. Se pa poutèt sa ou oblije fèmen videyo a, ou oblije di, well, misye bagay l ap pale. Non. Pran sa k nesesè pou ou aprann, sa k pa nesesè pou ou a, ba l vag. Ou pa nan fè lodyans, ou di, well, sa pa bon, sa pa bon, w ap poze, w ap fè comment, well, ou pa ka di sa, ou pa ka di sa. Non. Pran sa k nesesè pou ou aprann, rès ki pa bon, ba l vag. Ok? Ann kontinye. Let's move on to a topic that's on every entrepreneur's mind: financing your side business. Yeah, sa se premye kesyon ki gen, lè ou fè kòmanse yon biznis, k ap poze kesyon, èske, kote w jwenn kòb pou kòmanse biznis la? Kèlkeswa ti biznis w ap kòmanse a, li toujou pi bon ou kòmanse yon ti kras kòb. Ok? Kèlkeswa ti biznis w ap kòmanse a yon ti kras kòb. Paske gen anpil moun, m panse Mark Cuban te di sa, èske kèlkeswa biznis la, li toujou pi bon pa kòmanse li avèk dèt. So, lè m pale pa kòmanse li avèk dèt, tankou egzanp la, ou pa ka itilize kredi kat ou, ou va di pou finanse ti biznis w ap fè a. Si w gen yon ekstrè, like, yon ekstrè 20 dola oubyen yon ekstrè 40 dola oubyen yon ekstrè 100 dola ou genyen, petèt ki pa gen pou l peye bil, ou ka pran li pou ou depanse l nan biznis la. Paske ki p ap tèlman choke w. Men si w gen kòb pou al peye bil ou, ok, selon kote w ap viv la, si w gen kòb baze, si w gen kòb baze, kòb sa se kòb pou jere biznis ou, pou jere bil ou, pa pran li pou kòmanse l nan, pou mete l nan biznis la. Unless, si w gen, se kon si w te gentan kòmanse biznis la, ou konn kote, ou konnen sa moun yo rele, so ou gentan wè kote la, yo, si w envesti kòb la jodi a la, lòt semèn kòb la ap vini. Si w gentan, si w rive nan sans sa, ou wè l, petèt ou ka fè l. But lè w fèk kòmanse yon biznis, gen yon seri de, sa moun yo rele blind spot, ou poko wè yo. When you're starting out, bootstrapping is often the way to go. This means funding your business with your own money or the money you make from the business. Yeah, that's what m fèk di la. Yeah, paske lè w fèk kòmanse biznis la, si ou kòmanse yon ti kras kòb, ti kras kòb ou gen, ou gen ti kòb ou save, oubyen tou egzanp, depan kote w ap viv la, se gen de lè konn, moun yo konn gen sa moun yo rele, well, income tax, tax return. Ou ka itilize ti kras kòb sa ou gen, ou gen, egzanp, si ou fè yon ti kòb, ou di, you know what, m ap retire 1000 dola pou m ka kòmanse pou m mete 10 000 dola sou kote, pou m jere ti biznis la. Oubyen tou, sa ou ka fè tou, si ou pa gen ase kòb, si ou gen nan ti tan ou genyen an, gen yon bagay ki rele, depan kote w ap viv la, ou ka ale nan Craigslist, nan gig section, nan Craigslist, kote gen moun ki fè, kòman yo rele bagay moun sa yo ankò, moun ki fè movers yo, donk moun k ap move yo, paske gen de lè nan Craigslist yo konn mete yo bezwen èd pou moun k ap move yo. Egzanp, ou gen dwa, se yon inèdtan, oubyen si se like yon dezèdtan oubyen twazèdtan w al ba yo, ou ka kouri al fè yon 100 dola, ou fè yon 200 dola, nan ti tan w ap ba yo a, le pi souvan, nan ti tan w ap ba yo a, sa vle di ou ka itilize kòb sa pou kòmanse ti biznis w ap kòmanse a. Li toujou pi bon pou kòmanse nan sans sa. Pa kòmanse avèk kredi kat ou, pa kòmanse avèk, paske le pi souvan kredi kat yo, yo nan what, de 16 jiska 30 pousan, oubyen jiska 35 pousan. Paske ou fèk kòmanse yon biznis, biznis la poko ap fè kòb. E ou gen plis bil, ou gen plis, toutan w ap ajoute plis bil sou ou, kounye a la se plis tan w ap redui sou tan ou te ka bay biznis ou a, paske lè bil yo vini fò yo peye. Ann kontinye. Start small and reinvest your profits back into the business. Be creative with your resources. Can you barter services with other businesses? Kesyon fè kounye a, can you, example, can you, example, èske ou ka jwenn yon moun kote ou ka ba l sèvis, li ba w sèvis? Egzanp, kèlkeswa sèvis w ap bay la, instead of moun nan peye w, èske moun nan ka ba w sèvis? Pa egzanp, like, ann di, ann pran egzanp, yon konpayi ki fè marketing, tankou nou menm nou fè marketing. Bon, isi a, n ap pale nan SEO, online marketing, alright? Egzanp, si selon de sèvis w ap bay la, ou gen dwa di konsa, well, men tèl sèvis, men tèl sèvis m ap bay, èske si m ba w sèvis sa, èske w ap ka fè ti marketing pou nou? Selon de sèvis w ap bay la. Si sèvis w ap bay la, si se yon sèvis ke staff la bezwen, m panse yo ka fè l konsa. Men sa se fò, se yon bagay, se pa yon bagay ki garanti li ye. Egzanp la, ou konprann, se pa yon bagay ki garanti li ye. Ann kontinye. Tankou, pa egzanp, yon nèg k ap fè, ki se chofè. Ok? Lòske nèg la se chofè li ye, lèske li se chofè, sa vle di l ap fè taksi oubyen tou l ap fè, like, private chauffeur. Tankou yon moun k ap travay, tankou li gen dwa chanje sèvis avèk moun nan, li gen dwa di, bon, m ap mennen w travay, ou just, si w te konn peye moun nan, sa vle di ke gon seri de tranzaksyon ki ka fèt, sa vle di ke pa gen kòb k ap fè tranzaksyon. Se nan sans sa. Ann kontinye. Can you use free tools instead of paid ones in the beginning? So, kesyon m ta pale, èske ou ka itilize yon seri de zouti gratis ke sa w peye? Ann pran egzanp, like, so, si se yon local business w ap fè, business w ap kòmanse, si se yon ti local business oubyen ti local business, sa w ka fè, gen yon bagay ki rele Google My Business, ou ka fè sa, ou ka fè tankou Google My Business, ou ka fè sa, gen yon seri de, la, sa moun yo rele directory, ou ka mete enfòmasyon ladan, gen yon seri de, like, YouTube video ou ka kreye li pou pwòp business pa w la. Gen yon seri de bagay ou ka fè yo pou pwòp business pa w la. But anyway, kounye a nou pa pale de, lè n ap pale de business, kèlkeswa business, sèvis oubyen pwodui n ap pale de li a. So, n ap fè tout detay la nèt. Kote ou ka wè, tankou, kòman lè n ap pale marketing, men sa k pou fèt. N ap ba w tout detay yo nèt lè n ap kòmanse ladan. But lè n ap pale de business, but n ap pale kounye a, n ap pale de kòman pou kòmanse yon business. If you do need external funding, consider options like crowdfunding or seeking angel investors. Yeah, sa vle di, misye ap poze la, di ke si business w ap fè a, si l ap bezwen anpil kòb, se yon bagay ki rele fundraising. Tankou egzanp sa moun yo rele, yeah, fundraising, ou ka fè fundraising pou jwenn kòb pou kòmanse business la. Egzanp, ou gen dwa tou pale a fanmi w, zanmi w, si ou ka di yo pou yo envesti, ou ka fè sa. Gen yon bagay ki rele angel investors, ou ka fè sa, but le pi souvan toujou pi bon, kòmanse ak kras ak kòb pa w, avan w al rive nan zòn sa. But depi w rive nan zòn kote, like, yo, moun ap ba w kòb yo, paske depi kòb moun nan nan men w, ou dwe l. But remember, bringing in investors means giving up some control of your business. Egzakteman. Sa vle di, sa misye di, sa vle di, lè w vin avèk yon envestè, sa vle di, otomatikman, depi moun nan envesti kòb li, li gen yon pati nan biznis ou a. Weigh the pros and cons carefully before making this decision. Now, Bon, le pi souvan, I mean, si n ap pale yo la, nou poko nan nivo sa pou n rive jiske la, kote n ap pale. Y ap pale, li most likely tankou yon nèg k ap fè startups, sa yon bagay diferan, the startups. Now, let's address the million-dollar question. When should you make the switch to full-time entrepreneurship? So, kesyon ki poze aprè, se ke sa yo, yon kesyon, 1 milyon dola kesyon, kilè ou oblije kite pwòp biznis, pwòp travay ou t ap fè a pou ou vini nan biznis ou a full time, pou ou vini nan biznis ou a 100%. Sa m te ka di tout moun la, se si se sa w vle fè, se sa k fè m di w la, talè a m fèk eksplike w, make sure biznis oubyen sèvis w ap kòmanse a, li gen yon ase opòtinite kote lè l ap fè ase kòb ki ka plis, sa di kote ou pa, lè ke ou vle kite travay ou, tankou sèvis w ap bay la oubyen pwodui w ap kreye a, ou ka fè ase kòb ladan li, kote ou p ap travay plis, ou p ap travay di pou fè plis kòb ke tan travay ou t ap fè a. Si w ap fè plis kòb nan ti travay, nan ti biznis ou a, e nan travay ou t ap fè a, konnen ou ka kite. But at least, le pi souvan, m pa kwè l nesesè ou oblije kite, but depan si w vle kite, ou kapab. Men, kèlkeswa sa w ap fè a, make sure ou gen ti biznis ap fè gwo kòb, ap fè plis kòb ke travay ou t ap fè a, kote ou toujou gen menm fòs tan an nan men w. Paske ou pa vle kòmanse yon biznis, ou pa vle kite travay ou a, kote nan yon ti biznis kote la, yo, egzanp, si nan travay ou te ye a, ou t ap fè, what, 5000 dola, 5 a 6000 dola pa mwa, se yon ti biznis w ap fè a, so l ap fè like de 2 a 3000 dola pa mwa. So, si w kite ti biznis w ap fè a, so, si w kite gwo travay ou a, kote w t ap fè 5 a 7000 dola, kounye a ou vin nan ti biznis ou a k ap fè 2000, 2000 a 300 a 3000 dola, so ou p ap fè ase kòb pou ta fè tranzisyon an. Deeply personal decision, and there's no one-size-fits-all answer. Yeah, sa m fèk sot eksplike w la. However, there are some signs that might indicate you're ready. Your side business is consistently making money, maybe even matching your day job income. Yeah, sa m fèk sot eksplike la, yes, ke misye fè konnen ke le pi souvan sa konn rive a, se si travay w ap fè a, antoulèka, ban m tou ba w de kòd ki gen. Premye kòd ki, premye de kòd la se P4. P4, sa se de premye kòd la. Sa se, m ap eksplike, m ap eksplike kote, si ou ta fè l konsa, egzanp la, sa se ou oblije, ti biznis w ap fè a, sa se fò l ka ba w kòb konsistan. Egzanp, donk, fò l ka ba w kòb konsistan, paske le pi souvan, paske gen de biznis ou kòmanse, paske sa k te vin rive m, paske gen yon seri de, paske sa m te vin reyalize, paske gen yon seri de ti biznis m te kòmanse, ki pa gen ase kòb ladan yo. Ya, ti biznis la gen dwa gen kliyan k ap vini. But kliyan k ap vini a, l ap bezwen m fè pou m gen plis kliyan k ap vini chak mwa, kote l ka benefisye m. Paske se sa k fè, paske m vin kòmanse yon lòt biznis, ok? Li ou pi bon, se kèlkeswa biznis, ti biznis w ap fè a, make sure ou gen, lè m ap ou fè ase kòb ladan li. Egzanp, ou gen dwa fè yon ti biznis w ap fè li, si se yon kliyan ki vin pran sèvis nan men w, at least li toujou pi bon pou kòmanse yon ti biznis kote si w ap bay moun yon sèl sèvis la, ou ka fè 500 dola ladan l. 500 dola ou plis pou yon sèl sèvis la. Sèvis oubyen pwodui w ap vann nan, gade pou wè si w ka fè 500 dola ladan l. Sa vle di ou konnen si w gen de kliyan pou semèn nan, ou fè 1000 dola. Ok? Oubyen tou la, si se pwodui oubyen sèvis w ap vann nan, si w te ka vann li a 1000 dola, at least si w gen yon sèl kliyan ki vini pou semèn nan, ou fè 1000 dola. Si w gen de kliyan ki vini, ou fè 2000 dola. Sa vle di li toujou pi bon, paske jan pou gade l, se de jan pou gade l. Èske w ap bezwen plis kliyan pou fè plis, pou fè menm fòs kòb ou vle fè a, oubyen tou ou bezwen de kliyan pou fè menm fòs kòb ou t ap fè si w te gen 5 oubyen 10 kliyan? Sa vle di fò w ka fè matematik la. Paske si w pa fè matematik la, se ke pi devan, paske gen de lè biznis la, tout biznis nèt konsa, gen de lè yo vini yo slow, yo vrèman slow, gen de lè. Se yon sèl jan ou ka vrèman, kote ou ka anpil moun la, le pi souvan, lè tande li slow oubyen tou, lè tande la biznis fon ti jan bese, se kòb ou te konn sere deja, ou kòb ou te konn ap fè, egzanp, gen semèn, sa di ou te konn gen 5, 6 kliyan ki vini. So, gen lòt semèn nan gen dwa vini gen 7 oubyen 9 oubyen 10 kliyan ki vini. Paske gen semèn gen 3 kliyan ki vini. Paske sa yo fò w ka pran yo pou y ap kouvri lòt yo. Ou wè sa m di w la? Se sa k fè li toujou pi bon, kèlkeswa sèvis w ap bay la. Bay yon sèvis kote ou ka fè pi piti, ou ka fè 500 dola. So, ou fè 500 dola pa yon kliyan, so ou konnen la, yo, menm, at least menm lè ou ta peye yon moun ki fè marketing pou ou, a di menm lè si w ap fè 500 dola pa kliyan, le pi souvan ou pa ka travay avè nou paske le pi souvan nou kòmanse, pou pi piti nou kòmanse a 3000 dola. Pou nou kòmanse fè marketing pou kèlkeswa konpayi a. Jan m di w la, talè konpayi a li kòmanse a 3000 dola. Pou ki rezon l oblije kòmanse a 3000 dola? Paske menm fòs tan l ap pran nou menm k ap fè marketing pou ti konpayi a, se pran egzanp, yon konpayi k ap fè 500 dola pa kliyan, avèk yon konpayi k ap fè 50 000 dola pa kliyan, li pran nan menm fòs tan an. Paske kèlkeswa resous n ap itilize, se menm resous n ap itilize pou ti moun k ap fè 500 dola pa kliyan, se menm resous la nou itilize pou moun k ap fè 10 000 dola pa kliyan. Paske links nou achte yo. Paske tout bagay se links li ye, but anyway, I digress, paske yo, m santi like, m vle dekole, m fèk te ap frape enfòmasyon, but ann kontinye. You're having to turn down opportunities because you don't have enough time. Yeah, sa k bèn rive a, se ke gen lè biznis la pral vrèman ap tèlman gen opòtinite oubyen biznis la vrèman konn ap mache, le pi souvan gen lè ou pa gen ase tan pou bay moun yo sèvis ou ta sipoze ba yo a. Se lè sa ou pral kòmanse bezwen pou anplwaye lòt moun. Ok? Se lè sa ou pral bezwen konnen pou anplwaye lòt moun. Si se yon moun, w ap anplwaye yon moun, w ap anplwaye de moun. Paske lè gen demand, lè gen sa moun rele demand la, men pa gen siplis la. Sa moun rele supply and demand. Ok? Se nan sans sa, wi, se lè sa ou ka kòmanse. Ann kontinye. Your business has a clear path for growth, and you need to be fully committed to achieve it. Ke sa di ke kèlkeswa biznis ou gen an, li gen liy ni, pwòp liy kote l vle ale, men l ap mande tan, l ap mande sèvis pou fè l. You've built up enough savings to support yourself for at least 6 to 12 months. E sa toujou mande, li toujou, le pi souvan, anpil financial advisor, sa moun rele financial advisor, oubyen tou financial, yo gen ki rele advisor, gen moun ki rele financial, kòman yo rele lòt financial, life coach, that's what they call them. But si yo rele yo life coach ou whatever, kèlkeswa non yo ba yo a. Yo toujou recommend la, yo toujou rekòmande w pou gen at least 6 mwa bill ou, kèlkeswa bill ou ta gen pou peye a, ou oblije gen 6 mwa, 6 oubyen 9 mwa, oubyen 12 mwa, ou oblije gen ni ki la, egzanp la, si yon bagay ta mal pase a, se pou ka toujou gen, kote ou ka toujou pwoteje tèt ou. Remember, timing is everything. Don't rush this decision, but also Yeah, sa misye di, misye di, well, tan se li ki esansyèl. So, pa kòmanse rapid. An nou ka, gen biznis mal jere, mal jere biznis. Yeah, mwen kòmanse ankò. But anyway, yeah, m te gen business call pou m al jere, fò m jere biznis an menm tan tou. Wi, se sa nou t ap di, ann kontinye. Also, don't let fear hold you back forever. Trust your instincts, look at the numbers, and make an informed decision. E sa misye fè konnen, misye fè konnen, ya di, kèlkeswa biznis w ap fè a, oubyen kèlkeswa biznis, nan pale biznis, nan pale sèvis oubyen pwodui a w ap fè a, kèlkeswa sa w ap deside fè a, make sure ou gade, ou fè, ou gade nimewo yo. Fè matematik ou. Lè n ap pale fè matematik la, lè moun ap di fè matematik la, but moun yo pa fin eksplike w egzakteman sa k matematik la. Matematik la se sou chak kliyan oubyen sou chak pwodui ou vann, konbyen kòb w ap fè sou li. Apre ou fin retire sa moun yo rele expense yo. Egzanp, si w achte pwodui, si w achte pwodui a, ou konn konbyen kòb w achte l, ou konn konbyen kòb li koute, sètadi lè pou pwodui a vin lakay ou dirèk, oubyen tou si w ap achte sa yo rele supply, supply la, egzanp la, si w ap achte bwat pou mete pwodui a, kèlkeswa sa w ap achte a, kèlkeswa sa w ap depanse ladan li, apre ou fin, lè pwodui a fin vini, ou pran li, ou mete yo ansanm, apre sa ou di, si w vann li pou fòs kòb a, men konbyen kòb ou ka fè. Se sa ki rele run your numbers. Ann kontinye. And there you have it, folks. The road from employee to entrepreneur is So, se sa misye gen sa eksplike la, so, se sa ki wout a de anplwaye avèk businesses. But, kon bagay tou, pou n eksplike tou, le pi souvan, lè tankou gen seri de moun k ap kòmanse yon biznis oubyen tou, gen yon seri de, I mean, m panse nan lòt videyo k ap vini, m panse n ap ka bay plis enfòmasyon de sa. Lè n ap kòmanse, lè n ap kreye pwodui de, lè n ap kreye videyo de pwodui oubyen yon sèvis. So, n ap di w kòman pou fè, pou analize sèvis la, oubyen pou analize pwodui a, pou gade èske l fè sans pou ta kòmanse sèvis la, oubyen pou ta bay, pou mèt pwodui a sou market la. Èske l ap fè sans pou l fèt? Se nan sans sa ou ka fè li, si w pa fè l konsa, èske pi devan sa, èske pi devan ou ka pran l? Sa m ap di w la. So, se sa ki gen, la, le pi souvan, anpil biznis, se sa ki konn rive, sa konn rive, èske moun nan fè yon seri de biznis emosyonèlman. Kote la ke, wi, quote unquote, moun nan di li gon biznis, but lè w ap run numbers la, tankou lè w ap adisyone nimewo yo, pa gen ase kòb. Oubyen pa gen ase kòb pou yon envestè ta vini pou l envesti. Donk pa gen ase kòb kote la ke, moun nan pa ka kite, ou moun nan oblije ap fè yon lòt travay ankò pou l sipòte biznis la, paske pa gen ase kòb nan biznis la. Ou sa m di w la? Gen lè pa gen ase kòb nan biznis la, but anyways. Bon, m al jere biznis ankò, man. Se telefòn ap sonnen. Ah. Anyway, nou back. Sa pa bliye, so, ban m ba w lòt de, yeah, ban m ba w lòt de kòd la. Non, back up. Ban m fin fè videyo apre m abòde lòt de kòd la. Is filled with challenges, but also incredible opportunities. Remember, every big business started as a small idea. So, sa m se, well, tankou kèlkeswa biznis w ap fè a, li toujou gen challenge ladan, sa moun yo gen, ki rele challenge, gen moun ki rele yo pwoblèm. Kèlkeswa sa w ap kòmanse a, li toujou gen Ey! Paske se konsa l ye. Paske, ann pran yon egzanp ki byen klè. Lè w te fèt, pa li pran tan, lè w fèk fèt, sa vle di manman w kenbe w, papa w, oubyen moun yo kenbe w, grann ou, oubyen kèlkeswa sa k kenbe w la, ki kenbe w, jiskaske ou vin gen 3 mwa, ou vin gen 6 mwa, kounye a ou ka manje, kounye a ou vin chita, w ap rale, apre ou fin rale, kounye a la, pandan se w ap rale, kounye a w ap eseye mache, ou gad konbe tan w tonbe, gad konbe tonbe ou tonbe, anfen, ou ka mache dirèkteman, kounye a ou ka pale, lè w te konn ap pale, se bou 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 bou, da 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 da, se sa w te konn ap pale. Apre sa, kounye a ou ka pale klè, kote tout moun ap tande, ou ka kouri, ou ka met rad pou kont ou. A men tout sa yo se yon pwosès yo ye. Se menm jan avèk yon biznis la, biznis la, lè w fèk kòmanse yon biznis, se yon pwosès li ye. L ap mande tan, l ap mande pasyans, l ap mande pèsistans, e l ap mande pou w ret fokis. Lè w fèk kòmanse yon biznis, tout sa yo ladann. Tout sa se pati ki fè yon moun gen yon biznis. Bon, depi souvan gen anpil moun ki pa gen pasyans. Gen anpil moun tou ki la, yo, yo vle bagay la, tankou le pli souvan anpil biznis ayisyen, nèg la kòmanse biznis la nan 6 mwa, li panse la, yo, fò l ta kòmanse, fò l te gentan rich nan 6 mwa, lè l fèk kòmanse yon biznis. Si l te fasil konsa, tout moun t ap fè l, men. Antoulèka, ban m pran lòt dènye kòd la, se C1. C1, sa se dènye kòd la. So, bòn chans, pran chans ou. Se ou mete 4 kòd sa yo, jiska ap kalifye w pou youn. Ale, si w gen 5 kòd pou mwen, ou ka fè 50 dola. Ann kontinye. Your side hustle today could be your empire tomorrow. So, sa vle di ka side hustle la, gen moun ki rele side hustle, gen moun ki rele ti biznis. Sa ou kòmanse a pi devan, se li ki ka vin yon gwo biznis. Oubyen ki ka pèmèt ou achte tan w back. Egzanp, lè m pale achte tan w back. Egzanp la, ou gen yon biznis, kote la biznis la ap fè kòb, ap fè 10 000, ap fè 10, 12, 13 000 dola pa mwa, oubyen tou like depan, kon bagay tou, m ap tou di w sa tou. Pa pran, pa, kon bagay ki rele, sa moun yo ap pale, live below your means. Ok, live below your means, sa di, pa paske la pase biznis la ap fè kòb, poutèt sa, se oblije al viv an penpan. Kote la, yo, ti kòb biznis la, w ap pran ni, w ap achte bèl machin, w ap achte bèl rad, w ap achte bèl kay, w ap achte yon seri de bagay ki pa ede biznis la agrandi pi wo. Paske sa, le pli souvan, anpil moun, nou gen ti defo sa lakay nou, kote la, yo, depi biznis la fè kòb, a di, yo, man, fò n konsa ap ouvè kò nou. Amen. Gen anpil, selon, especially sa moun yo rele moun nwa yo. A di, nou, a di, m ap kòmanse ak kreyòl, m ap pale avèk Ayisyen yo, gen anpil Ayisyen konsa, ni, depi bagay la fè, ap fè ti kòb, a di, nou bezwen G-Wagon, gen ki bezwen, like, Rolls Royce, shout out to pa Rolls Royce. Yo, yo. Shout out to pa Rolls Royce, but, yeah. M renmen Rolls Royce. Se pa fòt mwen, m renmen ni. Ah, m poko achte youn non, but m renmen. M renmen Rolls Royce. Lè a poko rive pou m pran, lè a rive n ap pran. But yeah, si w gen kòb, kon sa fè ti kòb, kounya ou bezwen Rolls Royce, ou bezwen G-Wagon, you know, ou bezwen like, what's the call it, Lamborghini, ou bezwen Lamborghini, ou bezwen, kòman sa la? Ou bezwen, you know, ou se bezwen bèl machin, ou bezwen se fou yo, men bèl valiz, tankou Hermès, ou bezwen like Prada, ou bezwen Chanel, ou bezwen like whatever sa ou bezwen, ou bezwen bèl bagay. Lè w fèk kòmanse, yeah, biznis la poko prè pou tout bagay sa yo. Li ka fèt. Men, pa bliye, ou ka fè l avèk pwofi biznis la. Pa fè l avèk manman kòb la. So, manman kòb la, se manman kòb la sipoze rete la, toujou ap travay pou l ap fè plis kòb. Si se pwofi a ou fè, yeah, ou ka pran pwofi kòb la, ou achte ti bagay ou fè kè w kontan, ou, pou, kòm, shout out to nèg ki renmen vwayaje yo. Mwen, lojik! Lojik, li renmen ti vwayaj li yo. Al bèl kote. Amen, ou ka fè l. Lè biznis la ap fè kòb. Si biznis la ap fè kòb, l ap fè kòb, ou ka itilize pitit, ou ka itilize pwofi yo pou vwayaje pou al kèk kote. Ou ka itilize kwen, kwen, ou ka itilize tankou menm jan avèk sa moun rele business expense. Nèg twalèt yo, m pa pale avè nou, non. Nèg twalèt yo, m pa pale avè nou. N ap pale business expense. Kwen, kwen. Jwi lavi a. Nèg kwen, kwen. Ann kontinye. So what's holding you back? Yeah, sa vle di, misye mande ki sa ki kenbe w la, lòske like, yo, pase. Si w vle fè l, li kapab, li posib. Alright? Lòske l posib, m pral montre w ki sa ki rete. Lè l posib, si w ap fè travay ou sipoze fèt la, m pral montre w ki rezilta w ka jwenn. Ann gade bèl machin sa yo. Sa w ap gade a la. Men ni, men bèt la. Men bèt la. Men bèt la. Yon ti machin konsa, bòs, yo, m renmen Rolls Royce. Sa se yon, gade, se yon Rolls Royce. 2025 Rolls Royce. Bezwen Rolls Royce kanmenm. Gen lajan k ap fè. Gade pou. Gade pou ti mesye, mesye dam ki renmen bèl machin yo. Li posib. Men travay ke yo fè la, èske n ap fè l? Men li papa. Gad devan bèt, bèt la wo, bèt la wo vre. Anpil moun k ap di, kisa, se sa ki lasirèn nan oubyen labalèn nan? E li menm ki lasirèn nan? Paske devan Rolls Royce la, m toujou tande anpil moun ap pale de labalèn oubyen lasirèn, jan yo di a. Anpil moun di, ah, se Rolls Royce, I mean, se labalèn Ayiti oubyen whatever sa li ye. Bon, Rolls Royce la look bad though. Gad defans machin nan, gad limyè machin nan. Nou ka netwaye zye nou. Pou nou rekanalize imajinasyon nou. Bòs Lene! Vini. Vini. Bèt la. Bon, si n ap travay, si n ap travay machin konsa, depan de travay n ap fè a, nan biznis la, m panse nou kapab, men. 500 000 dola pou yon machin konsa. Gade, gade speaker yo, gade machin. Wouch. Yep. Ak ventilators. Yeah. I'm just wondering, like, èske yo fè chif nan machin sa? M pa kwè yo fè chif ladan yo. Petèt an Ewòp, pa gen kèk chif. Shout out to Dubai. There you go. Yeah. Yeah, sofistike, man. 500 000 dola, right? Netwaye zye m, papa. M rekanalize sèvo. Nan sòs pa koni. Ou gade se limyè k anlè a, limyè ki nan roof la. Lakay Expo. Solisyon pou pwoblèm. Vini. Ap retracted. Look at that. Look, look, look. Mesye dam, men. E nan menm, jis peze bouton pòt la fèmen pou li. Sale. E annik peze bouton, men. Pa konn jès, bro. Yo. Mesye dope, man. Electronics, man. Ey, sa, tonton. Men ni. Men ni. Sa se map. Ajou. Oh, gade. Oh, oh, machin nan fre. Gade. Oh, snap. Elektwonik la. Ay limyè. Limyè. Oh, oh. Mesye dam, nou pa jije nou. Nou rekanalize sèvo nou. Ay seat, ay chèz la. The heated seat. Sa se bon. Wè. Se sa bay masaj tou, wi. Oh, wi, mesye, mwen peye 500 000 dola pou yon machin, mesye, pou masaj, pou sa ki la, ki la masaj la. Wi, wi. Machin nan gen telefòn. Bon, nou fin gad machin nan, nou pral gade bèl kay. Gade. Bon, moun sa yo, kiyès ki la? Pa moun yo, yo. Gade, gade, gade yat, gade yat. Gade woule. Solisyon pou pwoblèm. Se vrè. Ke pèfeksyon. Se bèl vi. Sa bon gè. Se bèl vi. Men kiyès nan kay sa yo? Kiyès yo ye? Gade bro. Men medam sa yo pou nou, medam yo. Men kenbe bèl kay yo, medam kenbe bèl kay yo, men. Men yo. Èske yo pa tèlman kè de kay? Yo pa tèlman. Yo nan kote yo dòmi, yo fini. Sa la ti lojik. Yo nan kote yo dòmi, yo kwè. Men, like, viewing. Ah, manje. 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 Non, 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 non. Bèl bagay. Bèl kay. Bèl tab. Sa moun yo Island Kitchen. Bèl blo. Bèl blo. Gad, gad. Sa se master bedroom nan. Dining room nan. Gad. Eh, gen bèl vi nan mond la, wi. Gen bèl vi. Lè w gen kòb. Mezanmi. Shout out to Pastor Anel. Yo. Shout out to Pastor, non, sa se Pastor Parkinson. Mwen tande, mwen kote nan kay li, l ap gade yon bot, l ap gade yon yat k ap pase devan lakay li. Shout out to Fort Lauderdale, man. Shout out to Fort Lauderdale, yo, man. Yeah, yo. Gad, gad. Sa yon tòb, wi, man. Yes, la tòb li di l ap vide sou li. Sa se closet. Medam yo. Sa se, sa moun yo rele, oh, cage room. Sa se master bedroom. Ale sou ale ap gade, ap gade view. I love you, man. Mesye, mesye dam. Oh, balkani an, bèt la. Men yat, men bèt la. Chita sou balkani, w ap bwè, w ap sipping on, w ap sipping on. Li gen jacuzzi lòt bò a tou. W ap gade yon jacuzzi, men. Frape dlo cho nan do w. Ou sot travay sa, non, sa e weight room. E sa e ti mesye, men yo, bèt yo. Men yo. Sa e movie theater. Sa e kote n al gade movie. Ou ap gade match. Yeah. Sa e pool table. Jacuzzi, kote lòm pool? Bon, ti jacuzzi tou prè. Jacuzzi a. Sa e dèyè a, men. Pa moun ki la, pa moun sa yo, men. Non, men pa moun nou ye tou, non. Mwen, kesyon k ap poze, kisa moun sa yo fè? Kote y ap travay? Ki jan de business oubyen sèvis moun sa yo ap bay? At least nan ta ba yo sèvis tou pou yo peye non. Sa pou tout moun ki konn fè manje, men ba yo manje, ba yo manje, ba yo manje. Hey, hey, work that out now. Gade, gade. Nou ta fin gade kay, kounye a nou pral gade yacht. N ap gade sa se yacht. Yeah, yo. Nou ap gade yacht. Nou sot gade bèl machin, gade bèl kay, nou ap gade yacht. Nou ap netwaye zye nou. Nou ka netwaye sèvo nou. Men, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Sa se yon yacht. Mwen se, mwen kote sa ye. Mwen kwè se Fort Lauderdale. Anyway. W ap gade la, sa se yon yacht. W ap gade anndan yon yacht. Sa w ap gade se anndan yon bato, anndan yon bato, yon ti bato ye la. Men, w ap desann anba. W ap desann anba bato a. W ap gade. Men isi yo rele yo yacht. Ayiti, manman yo rele yo se yacht, men bato. Men se bato, yo pa ka rele yo bato. Men, sa e kote la pou moun al pran ti masaj pandan se ton anba. Oh non, eh, gade ti frape w. Nèg ki renmen frape yo. Nèg ki renmen frape yo. Shout out to you, Big Lou. Nèg ki renmen frape yo. Sa se ti klozèt kote ou ka mete ti rad. W ap pran anpil tan. Sa e bat, sa e se twalèt ki anba, televizyon. Ou ka amize w. Sa se yon twalèt. Li menm gen shower kote pou benyen. Men, al pou benyen. Pou benyen. Petèt anndan yon yacht. Sa e pou kote moun pran ti masaj, si w vle ti dòmi, ti dòmi. Ki te anba a la. Men, sa se master bedroom nan. Men si nou vle dòmi, ou ka dòmi. silvouplè. Bon, frape, ou ka bon frape, ou yon ti men sòl. Anba la, ou fè pòt ou la, epi ou anba la. Pa grav, bro. W ap konn sa. Men, men la, men fèk ka fèt la. Men, men sa, wè. Ay, pase bèt mwen, mwen, gade sa, gade. Lave figi w, moun ki make-up yo, al lave figi w. Shout out to moun ki natural. Shout out to nou. Se de bò gen, gen bò ki gen master bedroom, lòt la se yon lòt bò kote like de moun ka dòmi. Yo vle fè ti masaj, fè ti masaj, yo bò. Ap jape mouche anlè a ankò. Gade. Sa se dining room. Mwen, mwen bo, mwen gen ti masaj. Mwen bo. Yes. Mwen bo ti masaj. Tout sa yo se reward ou genyen. Se rezilta travay ou. Lè w travay di, ou kreye sa ou sipoze kreye a. Tout sa yo nèt yo la. Yo la. Ou ka itilize yo. Ou ka genyen yo. Byen. M ka priye, yo priye pou yo, sa jwenn mwen. M ka travay yo, m travay pou yo, si m ka genyen pou, si m ka genyen, si m ka gen aksè avèk yo. Sa yo se enstriman yo pou pou fè make sure tout bagay mache byen. Sa se master bedroom nan. Sa se kote granmèt la dòmi. Granmèt la. Shout out to you, fam. Lojik. Boss niggas only, independent bitches only. Ay, nou gen kòb yo. Follow real boss yo. Epi independence, moun ki endepandan yo. Tout sa se aksè a nou menm, wi. Not posib. Posib avèk moun ki vle travay. Moun ki ka travay. Gade. Mache gade. Sa vle di sa yo se expense, wi. Moun ki pa konn sa yo se, e kòb y ap depanse, pa anyen, men si biznis ou gen biznis la, pa egzanp, gen moun ki gen biznis la, sa y ap mennen w ale nan kwizin, kote yo fè manje. Gen moun ki achte yat sa yo, yo fè biznis avè yo. Moun ki achte yat sa, apre sa, li lwe yat la pou yon wikenn, oubyen yon moun ki vle fè kanaval nan yon yat, gen aksè pou fè kanaval ladan l. Gen moun ki fè yo as a business. Konprann? Fè li as a business. E fè li kote la yo, y ap vini relakse, jis l ap fè kòb ladan l. L ap fè l as a business, tankou machin sa k ap gade, k ap gade Rolls Royce k ap gade a, gen moun ki nan fè l as a business. Sa moun yo fè, gen moun ki fè li as a, like, yon konpayi ki rele Toro, kote moun yo lwe machin, y ap fè lwe machin, y ap lwe machin sa yo. Y ap lwe, wè, 2000 dola pa, 1000 dola, wè, 3000 dola pa jou, y ap lwe moun machin sa. Pou bèl kay w ap gade a, gen moun ki fè Airbnb ladan yo. Ou ka pran yo, ou ka fè biznis avè yo. Bagay la se, kijan w ap fè pou marketing tèt ou. Sa w ap gade la, se kote yo mete netwaye, kote yo clean, yo netwaye anndan. Sa ki yon fèt, yon fèt oubyen si yon moun ki gen lwe l, nan fin lwe l, sa se yo netwaye anndan, mete tout bagay nòmal pou lòt guest k ap vini yo. Se nan link sa yo. Closet. Closet. Bon, mesye dam, opòtinite yo la. Ba yo la, nou la. Ba yo nèt la. Se kesyon an la, kisa n ka fè, kisa nou ka manevre sèvo a, pou nou wè kòman nou ka bay sèvis la. Men li koute kòb, si se sa w vle fè. Le pli souvan, si se sa w vle fè, m panse la te pi bon. Si w te gentan nan domèn nan, petèt yon seri de bagay ou ka gentan aprann yo. Men anyway, w ap gade la, sa se sa nou rele living room oubyen sa nou rele, ou gen nèg ki pa vle pran solèy, ou vin la, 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 ti match, ou vin gade ti match, oubyen kèlkeswa sa w ap gade, match, oubyen sa w ap gade la. E deyò w ap gade la, sa pa deyò non, se sila, tout deyò a, ya, kòm si nan toujou se kabann nan la, kache kouche, oubyen chita, oubyen kèlkeswa sa l ye a. W ap gade, gade deyò a, wè, w ap gade sa, w al deyò, gade a dechè yo, wè. Shout out to you, yo. Boss niggas only, independent bitches only. Kòb k ap fèt. Ale la, ale moun nan vini. tèt, lave kò li, lave cheve li, sa li fè. Misye k ap fè sa moun rele touring. Sa misye fè yon biznis tou avè l. Bay touring, fè misye vin ap gade tout anndan, ap fè touring nan. It's a business. Tout nèg sa yo bezwen marketing. Bon, donk, gade deyò, bon, kòm se al deyò, pou m gade deyò, pou m pran ti son deyò a. Gade, men. Sot devan, kòm sa pou monte anlè a. Misye genlè pral monte anlè nèt. Pou l al ba nou ti view lanmè a. Mwen renmen view anpil. So, lè m chita bò view, m ap gade yon view, sa se cockpit la. M gen lè cockpit, oubyen sa se devan. Devan yacht la kote chofè k ap kondwi a. W ap gade nèg sa yo devan la, chita la, y ap, sa yo moun ap fè, yo moun ap fè, sa moun rele networking. Yo moun ap fè networking. Menm yo genlè pale twòp. Mwen ta renmen pou m bon enfòmasyon. Please do not touch. Kaptenn bato a. Anyway. Ok. Tounen se lavi, man. Posibilite. Peace. E, se moun ki gade ti match Barcelone, oubyen tou, match foutbòl li. Tout nèg sa yo lage yo. Se potansyèl yo ye. Sa se, yo gen bar ki deyò a. Sa yo la, vin nan bar la, la, ou pa chita la, w ap bwè. W ap bwè, sa w ap bwè a. N ap bwè. Shout out to, kòman misye rele? Shout out to Napoléon, Biè Hero. Shout out to you, boss man. Ou ka chita la, w ap bwè yon ti byè Hero la, oubyen w ap bwè yon ti Prestige, Prestige oubyen byè Hero, oubyen w ap bwè likè. Kèlkeswa sa w vle bwè, oubyen w ap bwè ti dlo, oubyen si se te ou renmen, oubyen kafe, oubyen kèlkeswa li a, ou ka chita deyò a la menm. Gade ti yacht ki sou kote a, wè. Oh, bagay sou kote yacht la. Mesye dam, gen lavi. Pa bliye tout sa yo vin avèk yon expense. E mwen, si m ta m pa achte youn, men pa gen pwoblèm, m ka itilize pou yon jou, yon jou, yon weekend. As far as like achte youn, I can deal avèk. W ap gen jet ski la, gen jet ski, ok, yon jet ski. Alò, bwa se yon jet ski li ye tou, oubyen se yon jet ski sa ye tou. Ou gen de jet ski la, se la yo, ou vle desann, ou desann anba la, a tonbe nan lanmè a. Men gen bèl vi, wi, gen bèl vi, gen bèl vi, gen bèl vi. Gen bèl vi, gen bèl vi. Vi a bèl, wi. Lè w gen kòb, lè w gen opòtinite, lè w travay di, w ap bay bon sèvis, w ap fè yon bèl pwodui. Apre sa, w fin travay, men, ou pa vin relakse la. Se yon wikenn ou vin la, ou vin relakse la, ou vin de twa zanmi. Ou konprann? Vin la, abitye vin la, nou kale bèl ti gwòg nwa pou sa yo, se, oh, se gwòg n ap bwè, wi, se, n ap juice, nou fè juice nou, nou bwè. Si se bagay n ap fè, si se te n ap bwè, oubyen whatever sa n ap bwè. Chita la bwè, lè smoking cigar. N ap pale bagay big boss. Nou pa pale hookah, non. Nou pa pale hookah, nou pa pale big boss, nou pale smoking cigar, Cuban cigar, oubyen whatever cigar nou ka fimen an. Respire, fimen cigar, ou relax ou, jwi lavi a. Si w vle fimen cigar la, men si w pa vle fimen cigar tou, se ti te ou ka bwè, oubyen tou, gen de ti mizik yo pran, ti sa moun yo rele sound bath. Ou ka chita nan solèy la, w ap pran ti beny lanmè, w ap pran ti beny solèy, gen yon ti beny lanmè. Lojik, mwen ap pran, wi, la lojik. Se bagay. Se bagay. Mesye dam, sa ou ka pran kòm biznis, si ou vle, ou mèt ou ka fè, yon biznis ou ka fè avè l, sa moun yo rele cleaning services. Depi souvan, si se nan zòn Miami, oubyen nan zòn kote gen, egzanp, si se nan zòn kote ou ye a, se zòn sa, si se zòn ki gen, tankou patisipasyon boat sa yo, ou ka fè cleaning business. Ou just ou cleaning boat, cleaning ou, tankou ou ka fè de cleaning, gen moun ki fè cleaning, yo vini, tankou lè yon fèt fin fèt, oubyen kèlkeswa sa, yon party ki vini, epi souvan moun k ap lwe boat yo, yon party vini, tankou li party a fin ale, so, cleaning nan vini, clean crew a vini, li vini, li clean tout anndan nèt, apre fin clean, netwaye anndan, byen netwaye, apre sa pou lòt moun, gwoup moun k ap vini yo. Donk gen moun tou sa yo fè, yo fè boat washing. Men tou kòm avèk car wash, instead of car wash, you wash boat. So yo vini, make sure yo pressure wash tout bagay nèt, tout sa ou ka fè l kòm yon business. Bon, sou basis sa ou vle fè, n ap vin ba w plis ide de sa ke se gen pou fèt la. Se sa m te gen pou jodi a, non pa mwen se Lojik. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Yon lòt lè wi la. E sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Lojik. Pa bliye, n ap chache moun ki ka kreye oubyen enpwouve yon pwodui, oubyen k ap bay kominote a yon sèvis ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. So, Lakay Expo Online Business, Haitian Online Business Marketing Service. So, nou ta renmen ba w yon opòtinite kote nou ta renmen fè entèvyou avè w pou montre pèp la oubyen kominote a pwodui ou genyen oubyen sèvis ke w ap bay kominote a, ki k ap ba w plis exposure pou biznis ou a oubyen sèvis w ap bay kominote a. So, se yon sèl fason ka plis konekte avè nou se vizite lakayexpo.com/pro. Nimewo, so, website la again se lakayexpo.com tire pro. So, fill aplikasyon, apre sa, mete enfòmasyon, apre sa, n ap konekte avè w pou nou di w men ki lè k ap bon pou nou, men ki lè k ap bon pou ou tou. Apre sa, nou konekte, nou ba w plis exposure. So, pa bliye, si w gen yon biznis oubyen tou yon sèvis w ap bay kominote ayisyèn nan, pa bliye ou ka tcheke Lakay Expo, Haitian Business Directory, kote ou ka mete biznis ou online. Ou ka mete biznis ou online kote, like, ou just add a directory, ok? So, kòman pou fè li fasil, ou just ale nan lakayexpo.com. So, ou ale gen yon kote ki make add listing. So, ou just click add listing. So, lè add listing, add list ki ba w ki chwa ou ka fè. Lè w ale add listing la, gen plizyè fason ou ka mete listing ou sou entènèt la. So, gen kote ou ka fè pou local event, tankou si w gen local event, ou ka mete li sou business, basic listing, ou ka fè li tou. Avèk tou, nou gen, also, nou gen yon pati kote, ase, si, let's say, ou gen yon website ki deja, ou gen yon website. So, lòske ou gen website la, so, ou ta renmen gen, ou ta renmen rank higher nan Google, oubyen Yahoo, Bing, oubyen DuckDuckGo, kote ke, pou kèlkeswa keyword ou gen, ou ta gen yon sèvis w ap bay la, ou ta renmen, so, lè yon moun ale nan Google, li just, epi l mete sèvis la, se ou ki ta sipoze an premye, oubyen dezyèm, oubyen twazyèm, oubyen top 3. Sa nou ka fè, nou ka ba w yon step by step, nou ka kreye yon step by step video instruction ki ka montre w kòman ou ka improve website sa. So, kòman ou ka improve website la pou ou ka gen more exposure nan Google, Yahoo, or Bing, or DuckDuckGo, any search engine. Ok? So, n ap kreye video a pou nou fè l, pou nou voye ba ou. Lakay, pa bliye, Lakay Expo se angren ki agrandi rèv. Slogan se fè pwogrè ke pèfeksyon. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Bay yon sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Ann al travay. Lakay Expo.